Nou konn jan de moun sa yo k toujou konn tout sa k pral rive yo. Maten an m leve byen trankil, m pran lari a menm jan m konn abitye pran l chak jou. Pandan m ap travèse lari a nan zòn konsa, gon machin ki manke frape m. Lè m antre lakay mwen nan pita, m eksplike moun lakay mwen sa k manke rive a. Tonton m nan gade m nan de boul grenn je, epi l di m konsa. M te gentan wè sa ta pral rive wi. Se sa k fè maten an lè m leve la, m mande pou ou. Malerezman yo di m ou te gentan pran lari. Wi, yèswa pandan m dòmi, m wè e nan yon kafou m ye. Epi kounye a m deside m di bon m ap vire adwat. Paske lè w pa fè mal, se adwat papa a ke w gen pou ye. Se konsa m tande gon bagay k ap pase sou bò goch la. Gon lide m ki di m, al gade pou wè sa k ap pase sou bò goch la non. M pa fè tèt di m, vire m al gade pou m wè. Lè m parèt, kisa m wè? On tomat ki kanpe, epi gon lam veritab ki vin woule sou li. Rèv la klè kou dlo kòk. Erezman maten an lè yo di m ou gentan pran lari a, m met de jenou m atè m priye pou ou. Si e pa sa w t ap pase wi ti pap. Men ann serye, si w ka fè rèv konsa, kijan fè ou menm ou gen malè k konn rive w? Kijan fè chak sa k pral rive w ou pa gentan wè l nan rèv ou yo pou w epanye l? Epi an pasan, sa vle di kisa l ye la a? M s on tomat. Alò sa k ap ba w rèv la, l pa wè kisa pou l mete pou jwe wòl mwen an, s on tomat li mete. Pou espri yo, non m se Tom, se Ati m se Hat. Se sa. Grangou wi nèg la al dòmi grangou pandan nwit lan epi kounye a w tande l di w o wi l te fè rèv pou ou, l te wè sesi, l te wè sela. Konbyen nan nou ki gon grenn fanmi ki toujou wè tout sa k ta pral rive? Mwen yon sèl bagay mwen k pral rive. Aprè ti blag sa, si w potko abòne w ap tou fè l la.